kay yo, daprè sa ki di nan chanm yo, e madam Moïse se te temwen de tout sa k rive mari li, li te blese, li t al pran swen nan peyi Etazini abò avyon anbilans, li antre apremidi a abò yon avyon prive e nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan, jan ke plizyè sektè ki pwòch sektè Tèt Kale a te anonse l, ki te anonse prezans li trè byento pou l vin òganize fineray mari l. E li genyen bra goch li ki an echap, li gen sou li yon jilè pare-balles trè vizib, epi li chanje look tou, li koupe cheve l kontrèman a foto ki te parèt nan lopital la kote cheve l te rale dèyè, ebyen li koupe cheve l. Fòm afwo. E madan Moïse, kiyès ki t al resevwa l? E gen Claude Joseph, ou konnen premye minis AI defakto demisyonè, epi yon poto mitan rejim Tèt Kale a sou pouvwa a, Ardouin Zéphirin, e ki te toujou avèk Jovenel Moïse, youn nan òm de konfyans li, e ki te al resevwa l, ki te ede l desann avyon an, e Martine Moïse ki vini apre midi an, apre evenman terib ki rive nan fanmi l, kote l pèdi mari l trajikman, e kote li menm li te blese, yo te oblije evakye, dayè te kouri bri lanmò l, apre sa yo te di l te nan eta kritik, men eta l te stab, men lefèt ke l gentan rekanpe sou pye l montre ke li pa t gravman grav vrèman jan ke yo t ap di an, byenke yo di omwens li te blese 3 kote nan kò l e li gen yon bra l ki an echap. Donk li retounen aprè midi a nan Pòtoprens. Nan aktyalite entènasyonal la, plizyè milye ponpye t ap eseye jodi a ankò pou wè si yo ka jwenn bout yon seri de dife nan nò kontinan ameriken an, nan kot wès kontinan ameriken an, nan yon klima sechrès, chalè elektrik ki ap boule zòn fwontyè Kanada ak Etazini, kote mwayen pou goumen kont dife yo rapidman yo gen dwa parèt derizwa tèlman dife yo ap vale teren. E gen prèske 18 mil ponpye ki deplòtonnen Ozetazini, yo ap konbat 70 gwo dife forè ki deja boule 4 mil kilomèt kare, sa ta vle di 40 fwa sipèfisi, sa vle di lajè ak longè yon vil tankou Pari, selon dènye bilan yo. Pari, kapital peyi Lafrans. E kote sa rele Bootleg Fire a nan eta Oregon, li pi rèd ankò. Pou li menm, pou kont li, li reprezante yon ka nan dega yo e li jiskaprezan se yon dife ponpye yo pa rive gen ankenn kontwòl sou li, malgre jefò 2100 ponpye k ap konbat dife sa a nan eta Oregon. Kòm nan tout zòn nan, ebyen dife a l ap vale teren rapido presto, akoz chalè a, akoz sechrès, akoz van k ap vante tou. Kondisyon ki ap kontinye rete selon meteyo amerikèn plizyè jou ankò nan menm sans lan, selon sit ki ap swiv tou sinis nan peyi Etazini, INSIWeb. E plizyè dizèn moun e gen kay yo devan dife sa k t ap boule, gen 2000 moun yo oblije evakye e pwiske kay yo boule, e gen lafimen e toupatou e nou pase nan limyè nou tonbe nan fènwa, daprè sa youn nan moun sa yo ki t ap reponn AFP, Debra Boot, e ki jis gen tan pou l kouri monte nan machin li ak 2 chen li pou l kouri kite kay li anvan dife a rive sou li. Dife a ap avanse tèlman vit ke sèten zòn, ponpye oblije rale kò yo pou kite dife a pase, daprè sa yon responsab operasyon yo, Holly Clark, ki t ap pale ak jounal lokal The Oregonian, deklare. Jiska kounyela nou gen resous, daprè sa l presize, nou gen resous, daprè sa l presize, jiska kounye a, men si sitiyasyon an kontinye menm jan, nou gen dwa p ap kapab, daprè sa responsab la fè konnen, si sitiyasyon sa rele bootleg fire a kontinye jan ke l ap fè a, yon seri de gwo dife ò kontwòl, nou p ap kapab fè anyen. Kalifòni, toujou gen dife nan forè, men ki mwen grav ke dife sa yo n ap pale w nan Oregon, pa egzanp. E Kalifòni pral voye ranfò nan Oregon. E l ap voye ponpye. Sitiyasyon kapab vin pi grav ankò, paske yo prevwa ou pral tande de kout loray san dlo, san lapui, sèk, e ki kapab loray sa yo menm tonbe sou pye bwa, mete dife pi rèd, e jiska lendi, daprè previzyon meteyolojik. San lapui, men avèk loray ladan yo, e se yon gwo danje, sitou nan zòn kote ki sèk anpil, kote pa gen dlo, lapli pa tonbe. Selon ekspè yo, rechofman klimatik lan, ebyen, vin mete apse sou klou ki fè n ap wè tout fenomèn ekstrèm sa yo. Tankou yon bò, sa k ap pase nan lwès kontinan ameriken an, epi yon lòt bò, sa k ap pase ann Ewòp lan, ki se inondasyon dlo. E tanperati an ki gen dwa rete la, ou pa ka konprann anyen, li tèt anba, yon chalè ekstrèm oubyen yon fredi ou pa ka sipòte, sechrès nan lwès Etazini ak Kanada, epi gen 300 dife nan forè Kanada ki toujou aktif jodi a nan sèl pwovens Kolonbi Britanik. E fwa sa a, se peyi Meksik ki fè pati de Amerik di Nò a ki pwomèt pou l bay èd li. Li di l ap voye 100 ponpye kòm kontribisyon. Gen plis ke 50 alèt pou deplase 10,000 rezidan gouvènman kanadyen nan lanse, kanadyen an lanse, otorite kanadyèn yo, jodi a pou deplase de moun ki kapab an danje si yo pa retire yo nan zòn kote yo ye a, dife ap vanse. Nan peyi Etazini, minis sekirite enteryè a bay tout migran san papye ki kapab bezwen pou yo ale nan abri akoz de sitiyasyon, yo pa bezwen pè. Lapolis ki anchaje kesyon imigrasyon pap arete pèsonn nan kote moun yo vin chèche sekou, se sa ministè sekirite enteryè, Homeland Security, fè tout imigran ki pa gen papye yo konnen, e pou yo pwoteje vi yo, pa bezwen pè, pa al kache kote ki gen dife pou yo pa depòte nou, yo pap fè sa, se sa gouvènman ameriken an fè yo konnen, e pa de sa y ap regle jounen jodi a, kesyon moun ki pa gen papye. Se kesyon sove lavi moun. N ap retounen lakay pa nou ak sitiyasyon politik peyi a. Dirijan MOPOD lan, agwonòm Jean André Victor, fè konnen l ap swiv de trè prè jan sitiyasyon an ap evolye ni nan peyi a ni sou plan jewopolitik. E apre kokennchenn kriz sa a ki vin frape peyi a yon lòt fwa ankò. E nan entèvyou sa l bay Radyo Kiskeya, kòdonatè MOPOD lan di li apiye deba komisyon k ap chèche solisyon, yo rele solisyon sitwayèn nan ak kriz lan, aprè ap pouswiv pou fè tankou apremidi a jan ke nou konnen l nan otèl Montana. Epi gen yon gwoup ki ap apiye konferans sa e pandan li fè konnen li peyi a pa dwe pran lòd ni presyon nan men kominote entènasyonal la. N ap tande agwonòm Jean André Victor, kòdonatè MOPOD nan mikwo Beethoven François Fils. Lekti pa nou nan MOPOD, se ke nou toujou kenbe menm pozisyon an. E gen sa kominote entènasyonal ap fè oubyen ap di ke y ap fè, oubyen lòt moun ap di ke yo fè, e gen sa Ayisyen ap fè. Nou menm nou nan kan sa Ayisyen ap fè a. Nan sa Ayisyen ap fè a, sa pa vle di nou pa teni kont de sa k ap pase o nivo entènasyonal, non. N ap teni kont, n ap swiv tout dinamik jewopolitik ki genyen atravè lemond e nan zòn pa nou an, men sepandan, nou rekonèt ke se nou menm kòm Ayisyen ki responsab desten nou, menm jan dayè kominote entènasyonal la toujou ap repete l, paske yo pa ka vann yon lòt dosye devan opinyon piblik pa yo, non. Yo pa ka di y ap entèveni nan peyi Dayiti, y ap bay lòd nan peyi Dayiti, fè peyi Dayiti fè sa yo vle nan enterè pa yo. Yo pa ka di sa lakay yo. Poutèt sa, yo oblije makiye bagay yo. E malerezman, ou jwenn moun anndan sosyete pa nou an k ap ede yo, k ap fè djòb valè a, djòb souflantchou a, k ap ede yo nan travay sa a. Nou menm, o nivo nasyonal, nou toujou kenbe menm liy nan. Pa egzanp, jodi a, gen konferans politik k ap fèt nan sans sa a. Nou bay anpil enpòtans ak aktivite sa yo. Gen moun ki di nou, èske sa ap abouti? Nou menm, djòb pa nou, se fè le maksimòm pou l abouti. Djòb pa nou, se fè sakrifis ki nesesè pou l abouti. E lè sa a, selon sa k soti a, n ap fè le nesesè ankò pou fè kominote entènasyonal la asepte l en tenant compte des règles et des normes des conventions ki reji kominote entènasyonal la. Men nou p ap pran ni lòd, nou p ap pran ni presyon de quelque nature que ce soit, ke se swa kote yo soti. Menm lè ou ta wè kominote entènasyonal la, avèk lèd de kèlke moun k ap goumen pou pouvwa, k ap kouri dèyè pouvwa, ta arive enpoze yon solisyon, solisyon sa a l pa gen dwa dirab. W ap wè jan Toussaint Louverture te di a, nou menm nou ka pase, nou pa wè l, men ap gen jèn ki kanpe nan peyi a, ki konprann sa k ap pase a, ki reyalize ke se oubyen nou pèdi peyi sa a, oubyen nou dirije l nou menm. Vwala, agwonòm Jean André Victor, kowòdonatè MOPOD nan mikwo Beethoven François Fils. Sou bò pa l, ansyen senatè Lavalas Jean Baptiste Bien-Aimé kwè se yon konsansis lajman laj sèlman ki kapab retire peyi a nan sa l ye ak tout fòs sosyal, politik ak ekonomik e ki dwe defini nouvo kap peyi a dwe pran nan yon tranzisyon koupe fache pou retire Ayiti nan kriz sa a, daprè sa l deklare nan mikwo n. Nan sans sa l fè yon pledwaye an favè yon solisyon natif natal peyi Dayiti, ansyen palmantè a denonse manèv Claude Joseph ap fè pandan l deja genyen akizasyon sou do l, akizasyon soti nan medya kolonbyen, e li ta gen wòl nan lanmò Jovenel Moïse, sa ke l demanti. Senatè Jean Baptiste Bien-Aimé denonse koudeta Claude Joseph fè nan konplisite ak responsab BINUH an, Madam Lalime, e selon sa l di, youn nan dirijan IPAM yo, senatè Bien-Aimé salye tout jefò ki ap fèt nan sosyete sivil lan pou ride nan jwenn yon solisyon nan kriz lan. Daprè li menm, li nesesè pou popilasyon an konprann tout anje ki genyen nan kriz sa a peyi Dayiti ap travèse, ki vin pi anvlimen. N ap tande l ki te pale konsa, senatè Jean Baptiste Bien-Aimé nan mikwo Beethoven François Fils. Nou menm nou kwè ke se yon konsensis lajman laj ki pou genyen nan peyi a, antre tout fòs sosyal, politik, ekonomik ki pou chita e ki pou defini kisa nou vle.